So, sa vle di, tout sa k ap sot nan bouch ou, swa l ka bay lavi, oubyen l ka bay lanmò. So, anpil fwa nou, lè sa nou ap pale, n ap deklare sou vi nou, sou vi pitit nou, nan maryaj nou, nan kay nou, ou konprann sa m di w, yo pa bon. Yo pa bon, e sa fè w wè, de jou an jou, bagay yo ap vin pi mal, ou wè yon seri de bagay ap rive, eskize, ou konprann, ou wè yon seri de bagay ap rive w, ou jis pa ka konprann, kòman fè m ap sèvi Bondye, sesi, sela, epi m pa janm ka grandi. Kòmanse pote atansyon a sa k ap sot nan bouch ou. Ok, kòmanse pote atansyon paske sa w ap pale, sa k ap sot nan bouch ou gen ka bay lavi oubyen l ka bay lanmò. Ok, so se ou k pou chwazi. So, pouki chwazi pou pwononse pawòl Bondye tout bon. Chwazi pou pwononse pawòl li nan lavi w. Chwazi pale avèk yon sitiyasyon k ap pase nan kay ou. Chwazi pou pwononse pawòl Bondye nan vi maryaj ou. Chwazi pou pwononse pawòl Bondye nan vi pitit nou. Ou konprann? Ase di pitit ou o l p ap janm anyen. Ase di oh ou se vòlè ou pap janm anyen, se vòlè wap santi. Ase di oh se yon pwostitiye ou ye. Ase pwononse vye pawòl sa yo paske lè w pwononse l, sa w pwononse a etanke paran se sa menm kap rive. Kounye a lè sa rive ou pa ka vin touye moun timoun nan avè baton dèske wap resevwa yon fwi ke w te plante. Bon m di w si w plante mango ou pa ka espere pou w jwenn patat. Ou konprann? Ou pa ka espere ke ou plante patat pou jwenn mango. Ou konprann? Sa w plante a, se li w ap wè. So, si se sa w plante nan vi yon moun, nan vi yon timoun, nan vi maryaj ou, nan kay ou, nan lavi pa w, sa w te pwononse a, se li w ap wè. So, chwazi lavi. Pwononse pawòl Bondye olye pou w ap pwononse sa k pa bon. Epi lè ou wè Satan mete yon vye lide nan tèt ou, pran lide sa, di w m mete l alatè m o non de Jezi, ke ou rejte vye ide sa, ou p ap mache nan lojik sa. Ou konprann? Paske kwè m si w vle, si w kontinye fè sa, Satan ap kite w an repo. L ap kite w an repo. Ok?